Polisye sa avan n al fè yon ti kout je nan Panyòl avèk Konpè Gal ki li menm li gen yon, li estime ke l viktim, li vle pataje l ansanm avèk nou. Kote nou bay tonm gato a? Polisye, bonjou. Bonjou Bob, bonjou Pierre Rene Guerrier Dieuseul, bonjou Alexander Galvez. Wi, wi, kisa k mennen w nan radyo a? Rezon an, ban nou non. Rezon ki mennen m nan radyo a maten an, mwen se yon polisye k abite nan Danpis, zòn Vilaj Kalèb. Ki kote? Leyogàn. Leyogàn, wi, wi, ok. Sa ki pase. Polisye an fonksyon. Polisye an fonksyon, 24èm pwomosyon. Sa ki pase, se te yon gwoup bandi ki te vle pran yon tèritwa pou yo, yon bitasyon, m mèt di yon bitasyon. Men bitasyon an gen jaden, gen moun ki abite ladan l. Men nan moman an, m te di popilasyon an, bon, si moun yo plede nou, yon bann jèn gason ap plede vin a moto, machin la, nou, si nou pa fè anyen, y ap pran zòn nan nan men nou. Moun yo di, ah, bon, kòmandan yo toujou vin avèk zam, bon, nou pa ka goumen avè yo. M di, enben, oke. M di, menm si yo vin avè zam, nou ta kanpe. Men, moun yo pa janm kwè nan sa m di a. Yo di, ah, si moun yo ap pran, yo, petèt yo ka pran kèk ti tè vid bagay. M di, enben, oke. Yon bon jou, gen yon kann ki koupe, nèg yo vin, yo met dife nan pay kann nan. Pay kann nan fin boule. Dezyèm reyaksyon nèg yo fè, te gen yon kloti ki fèt avèk fil de fè, ki bagay avèk mi, yo bagay avèk mi. Kisa nèg yo fè? Nèg yo kraze mi moun yo, yo vòlè fè yo, yo vann. Dezyèm bagay, twazyèm bagay nèg yo fè sou tèren moun yo, gen yon malere, se yon agwonòm li ye, li achte yon kay chèltè, li mete sou tèren l, nèg yo ale, yo devise l. Yo devise kay la, yo vann li pou 2500 dola ayisyen pou yo ka bwè byè. Men m di pèp la, mezanmi, nou rete, nou kite sa fèt. M di mwen menm ki polisye, si nou kontakte m, si nou te kontakte m, sa pa t ap janm fèt non. Kounye a nèg yo di kòmandan, nèg yo ak gwo zam, bagay, m di ebyen oke, n ap konnen. Kounye a nèg yo, jedi pase, jedi pase nèg yo vini, te rete yon rès bagay dekonm, nèg yo fin kraze l. Lè nèg yo fin kraze li kounye a, nèg yo kòmanse atake kounye a, nèg yo vin a mas pou yo kraze kay moun yo, yo vin avèk rach pou yo koupe pye bwa moun yo. Popilasyon an kanpe. Lè popilasyon an kanpe, popilasyon an di sa pa kapab fèt. Lè popilasyon di sa pa ka fèt, lè popilasyon di sa pa ka fèt, lè sa mwen menm m lakay mwen, m tande yon gwo bri. Lè m tande yon gwo bri kounye a, m te gen avèk chòt sou mwen, chemizèt. M di bon, te m met yon pantalon, m met yon mayo sou mwen pou m wè kiyès k ap fè bri sa nan zòn nan. Se pandan se tan m annik parèt tèt mwen konsa, gen youn nan bandi yo ki rele Ti Moksèn. Misye annik di, ha, men misye! M nou rekonèt misye, misye popo! Li fè de bal sou mwen, m eskize. Gen youn ki rele Loni, misye fè de bal sou mwen, m eskize. Gen youn ki rele Ti Wilyo. Ti Wilyo, kounye a menm, lè ke misye wale pou l rale zam li pou l tire, m pwente sou li. M pwente sou li. Chans pou mwen, nèg yo bandi yo plede ap tire, yo pa kontwole, nèg yo pa gen katouch ankò. Se sèl chans mwen gen. Lè m wè m gen chans lan nèg yo pa gen katouch, kounye a e mwen ki vin gen katouch. Nèg yo pè, yo kòmanse ap dezangaje. Lè yo kòmanse ap dezangaje, kounye a m rele CRO. Lè m rele CRO, CRO voye yon bakòp pou mwen. Lè CRO voye bakòp la pou mwen, kounye a menm, lè CRO voye bakòp la mwen, kounye a menm, nèg yo al kache nan yon peristil. Lè nèg yo al kache nan yon peristil la, bagay sa m ap rakonte nou, se yon bagay ki pase 4 è mwen. Li pase 4 è mwen, lè batay la kòmanse a 4 è mwen, lè bakòp la vini, li vini avè 8 è diswa. 8 è diswa pral nan 9 è mwen. Pral nan 9 è mwen. Lè ke bakòp la vini, nèg yo kache nan peristil la. M di bakòp la, bon, e polisye m ye, m konn tout nèg yo. Polisye, ki bò w kantone? Mwen kantone Dèlma 75. Men, m se yon polisye, mwen se yon polisye. Pandan m kantone Dèlma 75, m t ap travay penitansye. Pandan se tan m te malad. Mwen te fè nemoni yon premye fwa, m fè nemoni yon dezyèm fwa. Doktè te di m, si m fè l yon twazyèm fwa, ke m ap mouri. M ap mouri. Donk ou pa al travay? M pa al travay, li vin aji sou kè m, m vin fè. Depi kilè ou pa al travay? Bon, m gen nenpòt pase 2 zan depi m pa travay. M te vin gen pwoblèm nemoni, m vin gen pwoblèm kè. Aktyèlman la, m ap swiv yon tretman pou kè. Sa vle di ke pandan nèg la tire sou mwen, m te ka mouri. Donk ou pa al travay, ou deside pa al travay oubyen? Non, m pa deside pa al travay, responsab mwen konnen. M pa al travay, m toujou jwenn chèk mwen, m jwenn kat de debi m, tout bagay. Men kounye a, lè bakòp la vini, m di l ann antre nan perisil la pou pran nèg yo. Nèg yo gen kach-kouch yo nan perisil la. Bakòp la di, a, li nan nwit, li p ap kapab. Piske l di lannwit li p ap kapab, li ale, li pase nan peyisil la bò kot nèg yo, li pa fè anyen. Kounye a la, li, bakòp la te pito di mwen antre lakay la, antre lakay mwen, di peyizan antre lakay yo. Kounye a tout moun pral antre lakay yo, nèg yo reanvayi nou. Lè nèg yo reanvayi nou, m rele sè yo ankò. Sè yo kounye a, li pa rele menm bakòp la non, m jwenn yon lòt bakòp. Lòt bakòp mwen jwenn nan kounye a menm, bakòp sa lè l vini, li menm li sou aksyon, li sou aksyon, li di fò l pran nèg yo kanmenm. Nou. Istwa vrèman long, polisye. Nou, m pral fini, m pral fini. E triye pou n ta triye sa k bon. Se nan fen an m ye la, se nan fen an m ye la. Lè bakòp sa vini, kounye a menm, bakòp la pa byen konn Leyogàn, kounye a menm yo pwente, nou jwenn mesye yo nan yon machin, nou pwente sou nèg yo. Lè nou pwente sou nèg yo, nou arive arete youn nan nèg yo, men gen 2 ki gen zam nan men yo ki gentan kouri, ki gentan kouri men nou pran youn. Sa nou pran an, sa nou pran an, sa k pi etone m, men sa k pi etone m nan, men manman koze a, sa k pi etone m nan, nèg la mete l nan prizon jedi, mete l nan prizon jedi swa, li fè vandredi swa, gen rapò de plent ki fèt nan komisarya a, samdi a 8 è di swa, Samdi a 8 è di swa, yo lage nèg la. Lage yo lage l, li vin nan zòn nan, li pete bal ansanm avèk nèg li yo. Se sè yo m rele ki fè moun yo te ka ret nan zòn nan samdi swa. Mwen mezanmi kounye a kisa pou m dwe fè? Kisa m dwe fè? Ou se ki pwomosyon nan lapolis la? Mwen se 24 èm pwomosyon. Kounye a m bezwen konn kisa pou m fè. Si misye deyò kounye a vi m an je. Paske misye rele Loni, e li k chèf gang nan. Si l deyò kounye a vi m an je mwen menm. Fò m konn kisa pou m dwe fè. Enben dakò. Dakò. Enben oke, mesaj la pase, otorite yo tande. Wi. Dakò. Ann ale, Pierre Renel, sa nou fè? E sitwayen sa a? Wout la bloke maten an nan nivo Tonm Gato, wout ki mennen Jakmèl la. Depi yè? Non, alò li bloke ankò maten an e pandan tout wikenn nan li te bloke. Donk se sa nouvèl la ye. Alò nou aprann mouvman sa l ap fèt pou mande liberasyon yon dam ki dayè abite nan zòn nan, yo kidnape pou yon dezyèm fwa e ki toujou nan men bandi yo. N ap raple, jedi ki sot pase a, yon gwoup moun nan popilasyon an nan Leyogàn te rantre nan komisarya pou t al pran yon prezime kidnapè lapolis te arete. Pandan pote boure sa a, genyen 5 machin ak 30 motosiklèt ki te boule. Nou prale. Zanmi, nou manyen dosye w la deja. Dosye sa a, nou trete l la deja. M pa kwè chak jou nou oblije resevwa w sou dosye sa a. Gen patizan avèk pwòch Dwayen Bernard Sainvil yo ki raple nou ke eleksyon an pou ranplase Dwayen Noé Massillon se demen, se demen nan tout jij tribinal premyè enstans yo ap gen pou yo vote pou kapab vini konseye kòm reprezantan jij yo nan tribinal premyè nan CSPJ. Donk yo ba nou on pakou bab ak moustach de dwayen Bernard Sainvil, selon pwòch li yo, ki ranpli tout kondisyon pou ta kapab vin ranpli pòs, ranpli fonksyon sa a. Donk yo raple moun yo k ap gen pou vote yo ke Se jij yo k ap gen pou vote. Wi, wi, jij yo k ap gen pou vote. Donk yo fè yon pakou de jij Bernard Sainvil, Bernard Sainvil, reprezantan jij tribino yo nan premyè enstans nan CSPJ. Donk yo fè konnen li te jij depè, li te sibtiti komisè di gouvèneman, li te jij e jij enstriksyon, dwayen tou prè tribinal premyè enstans Pòtoprens. Pakou majistra a se yon pakou san tach. Yo di ke aprè 25 an esperyans nan fonksyonman sistèm jidisyè lan, nan pratik e aplikasyon lwa yo, majistra Bernard Sainvil, yon dwayen entèg, onèt, ki make pasaj li nan majistrati ayisyèn nan, fòmasyon l sou fonksyonman avèk enstitisyon jidisyè lan nan tout enstans yo, pwouve sa. Donk, yo raple yo ke se demen eleksyon an Guerrier kote tout jij yo ap gen pou yo vote. Yo di si yo vote jij Bernard Sainvil, yo p ap fè yon movè chwa. Nou swete jij dwayen an bòn chans. Bòn chans, menm jan n ap swete bòn chans tou avèk majistra Wando Sainvillier. Wando Sainvillier nan kous lan? Wi, ki nan kous lan. Wando Sainvillier ki aktyèlman se dwayen tribinal sivil Jakmèl lan, donk ki nan kous sa a. Donk, n ap raple tou genyen majistra Durin Duret Junior ki li menm renouvle pou yon dezyèm manda kòm reprezantan Lakou dapèl nan Konsèy Siperyè Pouvwa Jidisyè lan, CSPJ, e Wando Sainvillier ki li menm menm, n ap raple, se ansyen prezidan gwoup majistra sa a ki souvan ap defann lòt majistra yo ki li menm tou nan kous sa pou vini al reprezante tribinal sivil yo nan CSPJ. E fò n di se 18 jiridiksyon nan peyi a. Wi, genyen 11 sant de vòt. Reprezantan jij yo nan CSPJ. Wi. Dakò. Ann ale, Pierre Renel, n ap resevwa Galvez. Ann resevwa Galvez avan pou n kapab. Bon, m fè w tande medam yo. Bon, m fè w tande yo avan. Ann tande yo avan. Trè byen. Wi, Galvez. Bon, Galvez, nou avèk ou. Nou pral gade kisa sitiyasyon ye an Repiblik Dominikèn. Jodi an se lendi, se premye soti nou pou semèn nan. Men jis avan nou gade l de Pòtoprens etan, o nivo de konsila Ayiti a, konsila dominiken nan Petyonvil, se vre, nou sou wout pou n redui kantite moun ki konn mase devan konsila a avèk nouvèl dispozisyon ki pran pou ke moun k ap mande viza yo, yo kapab fè l an liy, men sanble sa bay pwoblèm Alexander Galvez. E vandredi a ou t ap pale nou de sa, men moun yo poko fin konprann pwosedi ki mande pou y ale online la, ou kapab eksplike nou ankò kòman sa fèt? Bonjou Pierre Renel, bonjou Bob, bonjou Guy. Efektivman Pierre Renel, e konsila dominiken an, e yo ap pran tou lè mezi nesesè pou yo kapab e rann posib sèvis la, men se paj la se www.consuladodominicano-pp.com, ebyen se la yo kapab e moun yo ale ranpli fòm nan, men selon sa ke vis konsil la te di nou, se ke se mezi leta dominiken ap pran pa rapò a e plizyè moun ebyen e tout kote yo wè viza y ap vann konsa, men ebyen konsila li menm pran tout mezi sa yo pou yo kapab rann sèvis la pi efikas pou pèp ayisyen. An atandan sa ap pote yon ti enfòmèl, men kanmenm yo ap pran, y ap pran mezi pou yo kapab rezoud pwoblèm nan nan yon brèf delè, men an atandan moun yo. Alò, selon sa vis la enfòme nou, moun yo ki te deja gen paspò deja nan konsila, wi, y ap ba yo viza, men aprè yon mwa, ebyen se atravè de paj sa ki se www.consuladodominicano-pp.com, se atravè liy sa ou kapab rantre nan aplikasyon pou jwenn viza panyòl la. Èske pri viza li ogmante tou? Non, pri viza se 215 dola ke li ye, se sa ke li enfòme nou, 215 dola. Men mwen menm jiska mentnan, mwen twouve 215 dola li twò chè. Alò, li revyen a Leta ayisyen, ministè afè etranjè ayisyen an, Claude Joseph, ebyen, pou ke Leta ayisyen, ebyen, ta pale, paske viza twò chè pou ale an Repiblik Dominikèn. Mwen, pou mwen, viza ta sipoze 75 dola. Selon sa m gade, men se a 215 dola ke li ye nan moman.